Danola, se yon jèn fi ki gen sèlman 22 ane. Men nan tout rèv li se jwenn yon nèg pafè, dizon di, san defo. Li leve nan kay li menm ak manman l ak yon ti sè l. Pa vin di m sè m. Manman, te m di w sa l t ap di. Men l ap vin touye je ban mwen. Pa fout di. Ou pou di m tripotay, m ta fè, m ta konn tripotay. Manman w sa de, m te la pale avèk ti gason an renmen pou li a. Li di li kite l. Oubyen li di konsa, oh, m pa renmen w ankò, pa vin lakay mwen, pa rele m nan telefòn mwen ankò. O sa ka gade moun ki fè pou se tè manman. Oh Danola! Sa ka gade moun ki fè pou se tè pou mwen avèk fanmi m. O m pa bezwen w ankò. O m ap chache yon moun ki pafè. Ah! Danola, où est-ce que tu vas trouver ce mec-là? Ah! Ouah, Danola, Danola, tu veux me tuer là? Tu veux me tuer, tu veux me tuer? Tu sais pas ce qu'il a fait, ce monsieur? Ah, Danola. Oh, Danola. Papa manman l se yon Afriken. Manman manman l se yon Ayisyèn. Manman l fèt ann Afrik. Ak 16 an, li vin abite Ayiti. Nan vin wè manman l, li vin tonbe nan jwèt kache ak Danielo ki se papa Danola. Men, domaj, yon grav aksidan t ap vin met fen ak lavi papa Danola. Danola, yon jèn fi dou, senp, afektyez, obeyisant. Men tout rèv li se jwenn yon nèg ki san defo. Ki vin koz li vin tonbe nan gwos konbrit ak manman l. Ah! Tu devrais appeler Ange Gabriel. Dis, Ange Gabriel, viens, venez sur la terre. Je veux un homme parfait. Ton papa n'était pas parfait. Wi manman. Ou pa ka fè chwa pou mwen. Chak moun gen chwa pa yo. M pa renmen l. M bezwen yon nèg ki nan sans mwen. M bezwen yon nèg waw. M bezwen yon nèg ki cute. M bezwen yon nèg ki konn pale. M bezwen yon nèg ki gen pekto manmi. Men ou pa ka fè chwa pou mwen manmi. Humm vi santimantal sa se pa de mennen l t ap malmennen Danola ki se rèv li ki pi difisil nan mond lan. Danola gen 2 zanmi, youn rele Carolane, lòt la rele Wenchel. Humm mezanmi Wenchel la pou l bay Danola tout vye konsèy ki genyen. Li pa. Men sa l ap fè avè l? Li te lè li te Ou menm ou mèt pè wi madam, e pa ou k rele Danola. M pale a Danola m ba l on konsèy. Ban m di w. Carolane, se yon zanmi k ap mennen Danola nan bon direksyon malgre tout desepsyon ke yo fè l. M just kite Robens. M pa kapab. Ok Danola, m pa gen pwoblèm avè w. Vi w se vi pa w, ok? Men m ka ba w yon ti konsèy. Ou wè moun ki mete w nan chemen sa, li mal mete w tande. Pa gen pyès moun ki mete m nan chemen. Ou wè chemen sa w pran an, li gen pikan, wout la glise. Ou wè, pito soufri a yon gason ke w ap al chèche youn tou prepare tande. Danola bezwen yon nèg ki pafè. Èske l ap jwenn li? Èske l ap twouve l? Al abòne avèk chanèl la. Ale sou YouTube make kap 777. Li pa difisil. Abòne ak chanèl la pou nou konnen sa k pral pase. 10 jiyè feyton sa pral tonbe, tout moun pare tann li.